Bonjou ou bonswa depandamman kote ke nap gade videyo sa. Non pa mwen se Sainvil Willy Rusto, mwen se PDG Rusto Promo. Très bonne nouvelle pour les riverains du côté de Pravil, Bois d'Orme, Anzi, Rue Christophe, Casolèy, pourquoi pas Robiennac, Babiennac, Bois d'Orme, pou m site sa yo sèlman. Très bonne nouvelle pou nou. Nou pa ta renmen konnen kisa m pral di nou? Kisa l ye? Samdi kap 30, gen yon gwo gwo kokenn chenn pwogram kap reyalize nan Speed Virgin Bar. Nou pa ta renmen konnen ki kote l ye? Se Gonayiv Ayiti, se lè w rive nan Kafou Kasolèy. Fè kòmsi ke ou tap monte sou wout Pravil la, kèlkepa avèk Kafou a, nan yon gwo mèzon o nimewo 30. Otreman di, nan menm lokal avèk Jacky Barbershop. E m panse ke sa a se yon lokal nou dwe retni. Pa bliye dat la, se samdi 30, se la n ap tann tout moun. Nou pa ta renmen konnen ki DJ k ap la? DJ k ap la pou yon animasyon pafèt, li rele DJ Maz. Nou sonje Roldimix gen yon bagay li di Roldimix, fè yon ti pale avèk moun yo. DJ Maz, Manemi. Nou sot tande sa Roldimix di, Roldimix di ke DJ Maz, Manemi. Ebyen tout moun ki anemi, Rusto Promo ap tann nou nan gwo kokenn chenn pwogram sa a ke Speed Virgin Bar ap reyalize samdi kap 30 depi fè 5 è nan aprèmidi map tann nou tout. Pa bliye kenbe dat sa lakay nou e nap jwenn anpil bèl pla anndan an, oma, ekrevis tout sa, pwason, pou m site sa yo sèlman epi bwason de mak. Fè kò nou bèl, mennen ti mennaj nou, mennen boubout nou pou nou vin pran plezi. Pa bliye, pwogram sa batize Weekend Plezi. Ebyen se la plezi a ye. Depi ke ou anemi, vin pran plezi w avèk Speed Virgin Bar k ap pote Weekend Plezi pou nou. Epi, blaaww!